Fanatik Jife Foto yo, jodi a n ap pote pou ou yon nouvo videyo. Men yon videyo ansanm avèk yon moun ki fè anpil pale anpil sou chanèl Jife Foto a. Kote ke akoz yon videyo, anpil like, anpil kòmantè, anpil pataj. Men anpil kòmantè kote ke moun yo ap di poukisa k fè li pa gen orijinalite l. Poukisa k fè li oblije imite yon moun? Ebyen, nou vini ansanm avèk li sou plato a pou ou. Li pral pale de tèt li, w ap gen pou poze l kesyon. M ap envite nou dekouvri jodi a sou chanèl JC Photo a, Sifrano. Tonnè kraze bòt yo mwen menm m ap vin pou nou m tande nou di m konsa ke se pa mwen ki chili a gade adje sèl bagay ki genyen m ta renmen pou n al wè sa k ap pase nan chili avèk sifwano. Sifrano, se yon plezi pou nou resevwa w sou panèl JC Photo a. Mezanmi, plezi? Se yon plezi. M pa janm wè plezi la. Men, m ap poze w kesyon. Kòman non w rele? Non pa m se Julio JC Photo. Tout moun k ap gade la, yo konnen nou deja. Julio JC Photo. An se ou k ap fè aktyalite sa nan Chili a? Wi, se nou. Mezanmi, epi anpil moun pale de ou depi se gwo pwogram ki gen, se ou k fè foto pou yo. Se jodi a m resi kontre avè w mezanmi pèp ayisyen. M tèlman ap chache nonm sa tankou tè sèk ki bezwen lapli, m resi jwenn li. Ki van voye w pa bò isit la la a? Bon, youn nan van ki voye m, se pou m vin fè moun yo, fan JC Photo yo, dekouvri kiyès ki Sifrano a. Ah, bon. Kiyès ki Sifrano a menm? Bon, jodi a la, se yon, m pa menm di ka, m pa ka di se yon bokit plezi. M ka di se yon kanaval, si m t ap di kanaval, m ka di boule wo e tou, m ka di tou. Tande, tout bagay yo nèt. Bon, mwa je swi Sifwano, pitit Jesifwa. Kòman w fè di ou pitit Jesifwa paske anpil moun wè ou plis sanble Jesifwa ki pitit Jesifwa? Anben, vwala le pwoblèm. Sa k fè ke m di w se pitit Jesifwa. Depi w imite yon moun, se pitit li w ye. Ok, men an palan de imite Jesifwa, depi kilè oubyen depi a ki laj ou kòmanse imite Jesifwa? Monchè, si m ta pran di w, bagay sa ka menm pran jous demen si Dye vle, menm travay ou pral travay. Madanm ou ka mete w deyò wi. Anbyen, an nou fè yon istwa long vin kout. Pa gen danje. Pale avèk moun yo. Bon mezanmi, pèp ayisyen kòm m tande gon pakèt tonalite, yon pakèt pwoblèm sou rezo sosyo. Sitwayen sa al chache m jous ki kote, nan ki kote sa al pran m, pote m sou. Jis ki li kou la l al pran m, li pote m sou tèt li vin la. M tande pou m vin esplike kiyès ki Sifwano a. M ap esplike nou yon ti kal. Silvouplè mwen menm sa w wè la ou tande k rele Sifwano sa, si m ta di w kote m sòti pou m rive la nou p ap ka kwè. Monchè, ban m ba w bagay la. Mwen koumanse gad Jesifwa depi lè m tou tou piti. Se yon nonm ke m renmen anpil. Si m te fanm li t ap gentan fè de pitit pou li. De pitit. E pa menm de sèlman non. Nenpòt fout 25 pitit. Paske Jesifwa fout nèg ki prèske nan 75 ane. Ok men an nou kòmanse depi a ki laj ou kòmanse wè vwa Jesifra ap sòti nan vwa w? Monchè, ban m ba w bagay la. Pandan Jesifra vin yon pwogram teyat nasyonal, m di papa m konsa m pral fè devwa epi m sove m al jwenn Jesifra. Lè sa nou nan ki ane? Nou jèn, ane sa ou kwè pa t ane zòn 98 yo konsa. Ok, ok, ok. Lè sa ou te timoun bay sa. Wi. Ou te timoun. Zòn 98, lè m rive, pandan m kanpe nan liy nan, m gade m wè anpil moun ap pase bagay sa yo, m di, li fò m wè Jesifwa san n pa abiye. Pandan m gade m wè yon towo pase avè yon rad afriken sou li. M di, vwala, towo sa se li Jesifwa wi. Lè m parèt, m parèt m di, bonswa mesye Fenel Valcourt. Li fè m sa konsa. Li di m, kisa w vle? M di, anndan m bezwen antre, m bezwen rekonèt ou. Depi lè sa tou. An nou fon ti kanpe la. Li tou, pandan l ap bay esplikasyon an, ou tou bay non bon non Jesifwa. Pou Wi, paske anpil moun ki pa t konn non Jesifwa, li rele Fenel Valcourt. Fenel Valcourt. Pou moun ki pa t konn non l. Wi. E, ya. Epi, depi lè sa, ou di bon, fòk ou imite Jesifwa. Monchè, m kòmanse imite Jesifwa depi lè m piti. Paske se yon nonm, moun pa t ka wè l. Se nan kasèt bagay sa yo pou m t ap gad Jesifwa, tande l chak dimanch. Towo sa yon lè m te wè l t ap fè yon. yon bagay la pou yon konpayi tele Etazini. Ok. Li te fè yon piblisite a pou Etazini. Lè sa m gade m di mesye fò m resevwa kanmenm. Epi m tou aprann. Monchè m kòmanse m al Sendomeng m kite m vin m isit m di bon. Lè m resi jwenn kontak Jesifwa, se yon bagay ke lè sa misye te konpliyade, misye di mwen, monchè gen anpil moun k ap imite m men ou menm m retire w kòm nimewo 1. Men w ap pale de kontak Jesifwa, sa vle di ke ou toujou pale a Jesifwa, Toujou kominike li pa janm di w o piga ou imite l eksetera. Non, bon okontrè menm, bon okontrè menm se pwoblèm peyi Dayiti fè m pa antre al jwenn misye. Se pa t pwoblèm peyi a, mwen a misye gon fèt pou n fè ansanm la. Se yon fèt. Mwen gon yon meday an lò m ap prepare pou Jesifwa. Pou travay li. Tèlman ou renmen l twòp. Monchè se yon nonm m si tèlman renmen mouche bon. Se sèl Bondye sèlman m renmen plis ke mouche men m renmen mouche men madanm mwen di m konsa m plis renmen Jesifwa ke li. Sa vin fè ke tèlman ou gade Jesifwa eksetera. Bon menm manje Jesifwa manje menm mwen si m te kote twalèt m t ap twalèt konsa tou. Bon, ebyen la nou gen avèk nou Sifwano, yon sitwayen nan peyi Chili ki nou kapab di ke se Jesifra Chili a. Donk ou menm k ap fè pwogram, ou wè videyo a sou paj JC Photo, ou kapab envite l vin met plezi pou ou. Sifwano, an nou kontinye. Kòman sa ye nan peyi Chili? Depi kilè ou ap ou debake bò isi a w ap viv nan peyi Chili? Bon, mwen antre isit Chili en 2017. Epòk lè sa a, bon, ou konnen ke se moun ki t ap antre bagay sa yo. Epi, m gon kouzen m ki antre m pou m te vin jwe nan djaz pou li, paske m jwe mizik tou. M se yon gitaris, mwen se yon batè, mwen se yon kibòdis. E m chante tou. Sa w di m la? Paske Bondye ban m doub talan. Atan, apre komedyen an, gen chantè tou? Gen chantè anndan l, chantè evanjelik. Ok, ok, ok. E nou gen 8 mizik nou fè avèk. Se pa moun ki fè yo pou nou, nou fè yo. Nan lyen videyo sa, n ap mete tout lyen mizik yo, tout lyen YouTube li pou nou kapab al swiv li e gade mizik li. Wi, an nou kontinye. An 2010, an 2016 oubyen 2017? 2017, m antre isit Chili, kouzen m nan antre m tande pou m vin jwe nan djaz e mwen menm m sispèk ke nonm sa gentan fin gen kòb li nan men l paske se tikè mouche t ap vann. Monchè, m gen yon sèl pwogram avè l epi m bat mwen nan kanp. M al travay. Lè m fin koumanse travay, m tounen vin jwenn li. Misye leve l ale, l ale Sendomeng, mwen m ret isit. M ap fonksyone. M gen 4 pitit. 4, 4, 4 pitit. Oh, m gen 4 gwo gason. M gen yon gwo gason la ki gen 16 an. Nonm sa, lè w wè l ap gad videyo, li anvi fè jesifwa tou. M gen yon ti jesifwa nan fanmi an. Se sa di ti jesifwa vle di yon sifwayèl. Yon sifwayèl. Ok, ok. Men, apre sa, kòman li ye pou ou pou ou fè teyat nan peyi Chili epi al travay? Kòman ou bouje ansanm avèk tout bagay sa yo? Bon, monchè, bagay sa, ou konn se yon bagay depi ou renmen li, menm lè l nannuit, m pran imaj. Ok, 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 ok. Kèlkeswa lè l ye a, jou dimanch, bagay sa yo, madanm nan toujou ap fè ti pale anpi m di cheri sa se nan mwen l ye, m pap lage l. Epi sa se youn nan mesaj tou n ap voye bay tout moun k ap swiv la, depi ou gon rèv, depi ou vle reyalize yon bagay, menm si w al travay de 9 è pou 6 è, w ap annik rive lakay ou, ou pran ti poz, ou manje, apre sa ou al fè sa ke ou renmen an. Donk an nou, Sifwano, e lè ou te Ayiti, nan ki zòn ou leve? Bon, mezanmi, se yon bagay, kounye a la, ou p ap mete m nan pwoblèm nèg yo. Non, nou p ap mete w. Bon, papa m se moun Okap. A vle di se yon Kapwa ki la. Manman m moun Jakmèl. Epi, mwen leve yon kote zòn, nèg geto m ye, nèg geto. Ok, ok. Nan Site Solèy. Nèg geto. Wi, sot nan Site Solèy. Si m pa yon mèmè, se gras a nonm anlè a, wi. Si m pa gon bagay sa nan men m konsa, sa nèg yo genyen y ap fè lapli lebotan, gras a nèg anlè a. Bon, wi, gen bon tou, e pou kodijan, gen yon frè ki frè Luckson, zòn pa, li di zòn pa fè moun. Se pa paske moun nan leve nan tèl zòn ki pral fè ke moun nan ap tèl jan. Sa nou pral di w ankò, anpil, ou jwenn kesyon sa a anpil fwa. Kote ke moun yo ap di w, poukisa k fè ou pa t vin avèk yon vwa pa w, ou oblije imite JC Fwa? M panse anpil moun ap tann repons sa a. Monchè, pèp ayisyen se yon pèp ki si rasis. Pèp ayisyen tèlman rasis, yo rasis a menm pwòp tèt a yo. Kounye a la pou m te vini avèk orijinalite pa m, ki moun ki t ap konnen m? Ou t ap janm rele m la? Enpòtan, enpòtan. Kòmantè sa yo fè a la, yo t ap janm fè l? Se pa yon, se non liy yo. Mwen, se sèl Ayisyen ki gen abitid sa wi. Tout atis imite yon atis wi. Mezanmi bon kounye a la bon m fè afè m kounye a la pou nèg yo di. Tout moun k ap di konsa pou m vin a orijinalite a, nou t ap nou t ap janm vin al abòne avè m. Nou t ap janm al sou paj JC Foto a. Bann enteresan. Wi, si yo pa t wè ke w abiye jan w ye a la ou sanble a Jesifra, m ba w garanti Bon mezanmi bon Jesifra pa menm di m pa fè l kounye a n ap di m pa fè l. Kounye a la, kisa nou di m fè? Enben lè nou wè m a Jesifra lè m abiye avè l, n a vin retire m anba l, bann enteresan. E m panse se yon bagay tou ki pi difisil tou pou yon moun imite yon lòt moun. Poukisa k fè? Paske w ap toujou bat pou fè l swa menm jan avèk moun nan e menm pi byen ke moun nan menm. Monchè, mwen menm s on nonm, menm lè mouche, kèlkonsa sa l ta ye a, m pa ta fouti kanpe devan l, paske se tèt a tèt. E tou, m kwè pwogram sa, si w pa, si w pa, si w pa gen maladi wout la nan men w, nan tèt w, lè pwogram sa ap fèt la, m kwè se ou ki animatè pwogram nan. Non, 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 n ap la. Depi e nan Chili li ye, nou menm nou la. Nou prale Okap paske m gen mwen pou m onore Jesifwa lakay li. Pou travay li. M pral onore l mete pou m mete yon bandwòl nan tèt li pou m di Jesifwa. Menm yon chèz pou m ta achte met pou Jesifwa pou Jesifwa ta santi ke men travay li. Sa w di a la li enpòtan. Poukisa? Paske tout moun sonje chak dimanch ann Ayiti depi l fè midi sou Radyo Karayib y ap tande Alsibyad. Alcibiade mouri ane ki sot pase a la, men san ke li pa jwenn yon vrèman plak, li pa jwenn jan w di a yon seremoni kote ke y ap onore l. Men èske anpil moun ta renmen Jesifra mouri konsa? Non. E ou menm m panse se youn nan rèv ou. Se rèv pa m. Mwen menm toutotan ke m poko jwenn a Jesifra l pa dwe mouri kounye a la. Fò m jwenn avè l, m chita m di konn sa. M panse l ap gad videyo a e l ap konn sa k pase. Toutotan m wè Jesifra, lestomak mwen m se ti zizye. Sa se Mwen menm se Sifwano ti zizye kòm te yon moun gentan fè kòmantè a deja ladann se Sifwano ti zizye mwen menm fòm jwenn a Sifwa lèm jwenn avèl map di monchè ou konn sak pase monchè pou byen sa ou kite pou mwen an pitit ou pa jwenn li monchè m pranl e menm Sifwayèl paka vin prann nan menm. Non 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 Sifwayèl yo gen yo gen afè yo gen afè pa yo. Menm Sifwayèl paka vin prann si Sifwayèl vin prann nan menm tonnè kraze bòt yo map relel lajistis map dil banm papye l. Ok e nan ki komin wap viv nan peyi chili? Monchè map viv nan komin Senridio. Eske nenpòt moun ki ta bezwen w pou pwogram e Sifrano disponib? Monchè kèlkwa pwogram nan. Nimewo telefòn mwen se 9 60 9 48 69 74 36. Ou wè m di l byen? 9 74? Wi. Konbyen ankò? Ou pa t la anbe. Non, non, m pa. On nonm la m ap di yon bagay nèg la pa menm tande l di w kounye a li di m redi l ankò gadon koze nèg yo. Redi l ankò, redi l ankò. Ok. Mwen di 9. 9. 48. 48. 69. 69. 74. 74. 36. 36. Mèsi anpil. Ok, ok. Donk, bon bagay. Se sou nimewo sa a nou kapab Epi tou depi w jwenn, epi tou depi w jwenn, depi w jwenn PDG a tou pa menm bezwen jwenn Sifwano. Depi w jwenn PDG a, e jan w wè Sifwano ye la, je l pa ouvè, je l poko ouvè. Je Sifwano poko janm ouvè. Depi nou jwenn PDG a, pale avè li. Epi tou nou ta jwenn ankò yon towo k rele Gaspa. Louis Gaspard. Louis Gaspard. Depi nou jwenn towo sila sa nan Kilikou la, depi nou di nou bezwen Sifwano, n ap jwenn li. Nou al nan legliz Lagras nan Kilikou la ankò. Ou bezwen Sifwano, w ap jwenn li la. Bon, pa gen kote. Ou mèt antre sou paj mwen an, annik antre ekri Hubert. Wè m byen di l? Hubert. Paske m gaspiye anpil R nan Hubert. Hubert Joseph. W ap jwenn nimewo telefòn mwen ladan l, l ap fè kanaval sou rezo a la, m pa konn se boulero bagay sa yo. Pil bagay! Bon, bon, ok. Bon, nou pral rive nan fen entèvyou a. Yes! Ki mesaj ou genyen pou tout moun k ap swiv ou yo, pou tout moun ki te gade videyo yo, e pou tout fanatik ou genyen swa sou YouTube, sou Facebook? Ki mesaj ou gen pou yo? Monchè, mesaj mwen gen pou nou, nou sispann tiye moun sou Facebook, nan lòt grenn medya yo, epi sa mesaj mwen gen pou nou, Silvouplè, si nou renmen travay la, n al chache konn kote m ye. E depi nou jwenn PDG a, n ap jwenn mwen tou. N ap, sèlman mwen menm m te gen yon premye chanèl YouTube yo vòlè l. Nèg yo wè m ap fè bon bagay yo pran l. Ni kont Facebook la nèg yo tou pran l tou. M pa gen anyen yo mèt ale avè l. Yo mèt pran li. Yo pa ka pran talan. Yo pa ka pran talan. Sa ret nan mwen menm pase bon se kounya la m ap fè bagay. Kounya la m ap woule. Bon m jwenn a PDG a kounya la m ap. Bon wè kounye la pandan w ap pale la nou pral fè yon mwa PDG a pral jwe. W ap sezi wè sa. Ou menm k ap gad videyo sa, kontinye gade l paske nou pral wè mwen menm ki pral pèfòme. Talè nou pral fè yon gade nou pral fè yon lòbèy la patwon an pral kòmanse patwon. Pa gen patwon kripi a konsa jan w wè l ye la. Li kripi a pa di anyen. Nou pral frape talè. Pa lage l konsa? Non, pa lage l konsa. Ou pa gen bon, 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 ou pa bay kòb bon, ou bezwen travay ou pa bay lajan. N ap bay, n ap bay. Ebyen, e, m ap di nou yon gwo mèsi ak moun ki t ap gade videyo sa a. Pa deplase non, paske nou pral jwenn mwen la sou plato a ansanm avèk Sifrano ki pral jwe. Ret branche. E o! On vi gran nèg pa on jwèt non mesye. Gade bagay Jovenel pèdi mesye. E kòman jaden an ye la menm? Kot Sifrano a? Sifrano! Kot Sifrano a? Mezanmi! Yon nèg resi wè yo. Patwon! Mezanmi, mezanmi, patwon, patwon. Mezanmi, sa k ap pase konsa? Ou pa wè? M poko menm touche menm kounya la, ap vin rele kot Sifrano. Men mwen. Sifrano. Wi, chèf la. Pandan m chita la, m ap fè yon ti manje, m ap fè yon ti bwè la, epi m wè jaden an vrèman sal la. Patwon konn sa k pase, sa fè jaden yo sal paske ou poko peye m. Lè w peye mwen, m a mete yo pwòp. Bon, Sifrano, mwen antanke yon bòs, konbyen kòb m dwe w? Patwon, lè w t ap peye m nan, ou konn konbyen w dwe m, ou konn konbyen w tire ladan l. M pa konn konbyen m dwe w. Se ou menm k ap di m dwe w. Mwen m konnen m pa dwe w. Patwon, ban m de ti pawòl. Depi kilè w peye m? Fè rapid. Bon, m peye w depi desanm, nan ki mwa nou ye la? Mezanmi! Depi desanm? Wi. E 15 la w ap peye m? 15 gentan pase patwon. Kilè? Bon, 15 gentan pase. Mezanmi, kounya la se non, kounya ou pa peye m le 15 ankò, kounya se chak mwa ou peye m, pa vre? Se pa paske m pa peye w pou ki te fè eta sa, men. A men patwon, gade, wè, gade. Gade, m travay mezi, mezi sa w te peye m nan, m travay mezi kòb la. Non, Sifrano, gade sa w ka fè. M ap vini la, m pral tcheke yon bagay. A men pa gen pwoblèm patwon. Mezanmi, kounya la, li ranje kò l, kounya la m tande yo pou m bagay, m p ap fout fè anyen. M p ap fè anyen paske si tout fwa ke li pa fout peye mwen kounya l ap vini ban m, nou pa wè. Mezanmi! M pral byen pase. Kounya la, li ranje kò l ap mande bagay gran nèg. Oumou! Yon ti bagay ole lang. Bagay sa lò veni, nèg ki bòt yo. Lè m te mòl pit bo, m pa jwenn bagay sa yo. Patwon kite vè a la tou. Mezanmi! M koze nèg yo. Patwon, pral. Bon mezanmi, sa sa ye la menm? Kounya yon ti bagay yo konnen kounya nèg yon nèg te Ayiti bagay se patat bagay sa yo yanm tèt a nèg yanm veritab kounya la bagay la fèm swaf dlo mwen m kòmanse manje kounya m ka fè travay wi a te di lap peye m fòm kòmanse fè travay sa nèg fè bòt yo menm bale a m pa kote m mete. Mesye, gade yon kay, gade yon kay patwon m gen mesye bon. Èske patwon m nan dwòg? Gade yon kay li genyen nèg yo. Bon kilè m ap gon joupa konsa tou? Gade yon lakou. Gade yon bèl lakou. Sifrano, gon bagay m t ap manje la. Patwon! Men e bay bwa m wè m t ap manje la, ou pa wè l mwen? M pa wè l. Oh, on bagay m t ap manje la, m fèk mete l la ansanm avèk bwason an wi. M pa wè l. M pa konn kote. Kote? Dayè tou, m te wè w viv avè l, bagay sa yo. Lè fin nou konnen mwen menm bagay sa yo, m pa abitye avè yo. M kite l la ansanm avèk sa. Mande vè a li. Ah, Sifrano monchè. Kòman m mande vè a li? M pa wè l. Li gen bouch? M pa wè li. M pa wè l. M pa wè l. M pa wè l. Chache kote w mete l. E la m te kite l wi, Sifrano. Ah, patwon vini. Mezanmi, ou wè kote w te foure l? Ah, bon. Si l gen pye l mache, konnen e pa mwen ki te mete l la. Non, si w wè sa, konnen ke ou li bay la granmoun, li fè wout li. Bon, a pa l vid. Ala kot patwon kripi a, mesye. On ti bagay ou kite la ou pou vin pran l. Pa gran nèg ou ye. Mezanmi, on nonm gran nèg, nèg la gran nèg. Ebyen, Sifrano, wè sa w manje a la, m pa dwe w ankò. M tou ale. Kounya la, Patwon m ap peye w li mèt bon. Kounya la, moun nan fin, yon ti bagay, yon vye ti bagay ou fin manyen kounya la. Patwon m pral achte l pou ou tòl. Ou fin manyen yon ti bagay ou pran, kote w patwon kripi a. E kouman pou m al pèdi yon pil lajan pou ti bagay ke m manje nèg yo. Si m konnen m pa manje bagay la non. Kouman m pral pèdi yon pil kòb pou yon ti bagay ke m manje. Ou wè bagay sa, pou yon nonm ki te visye kounya la m pa t konn fè visye non. M pa konn ki moun ki fè m al lage kò m nan visye. Antoulèka pa gen pwoblèm. Patwon an vle touche ti lajan pou yon ti bagay. M pa konn sa l ye, se kèk lam boukannen k ladan l. Ban m gad sa l make. Merd! Apa l make Americano. An se konsa. Se bagay Etazini patwon ap manje, sa fè li touche kòb la. An m pran l la. M pran l. M pa gen pwoblèm. Nèg yo, kounya l di m, li touche, mèt touche, pa gen pwoblèm. Kounya la, pou nou m chaje tout lajan sa yo. Kounya pou l ap abouche yon ti malere. Pran bagay la se yon bagay ki bay anpil pwoblèm. Pa gen pwoblèm, jou va jou vyen. Ok, patwon pa gen pwoblèm. Pa gen danje nèg yo. Pa gen pwoblèm. Ok.